Sa m pral di la, sa se yon fè reyèl. Nou tande pale de maladi kowonaviris la deja. Kowonaviris la se yon maladi ki fèk parèt e ki deja tiye anpil anpil moun sou latè. Se yon pichon ki bay tèt fè mal, gòj fè mal, lafyèv, li fè w touse sèk ak etènye anpil. Li fè w pa ka respire jiskaske w ta mouri. Lave men nou souvan byen lave ak savon. Pa resevwa moun lakay nou, ni soti san bezwen. Zanmi m, nou se no fake nan Sen Rafayèl. Nou rete lakay nou, nou lave men nou pou n pa bay kowonaviris e pou n pa pran tou. Ou menm tou zanmi, ou kapab fè l tou. Mwen se Benjamin Jean Louis. Pou n konbat kowona, chita lakay epi lave men n souvan. Fè spò anndan lakay mwen. Fè menm jan avè m, ret lakay ou. Mezanmi kowonaviris la se yon reyalite. Mwen menm mwen ret lakay mwen. Ou menm ret lakay ou. Mwen se Bob Luc, mwen ret lakay mwen. Fè tankou m, ret lakay ou. Zanmi m yo, se Enock Agénor k ap pale ansanm avèk nou. Kowonaviris la pa yon jwèt, anpil anpil moun atravè lemonn gentan mouri deja. Ret lakay ou, gad se konsa w ka pwoteje tèt pa w, se konsa w ka pwoteje sosyete a. Mèsi. Meski no fake, mwen rete lakay mwen, rete lakay nou. Mwen chita lakay mwen pou m pa trape kowonaviris. Hey, mwen se Jarby Chanel aka Don Zede. Mwen ret lakay mwen, ou ret lakay ou, nou pap pran kowona. Non m se Demosthène Lherisson. Ret lakay nou, lave men nou, pou nou pa bay e pou nou pa pran maladi a. Mèsi. Se John Wesly Joseph, no fake, mwen ret lakay mwen, mwen konseye tout moun ret lakay yo. Mwen se Tenir. Mwen ret lakay mwen, ou menm tou ret lakay ou, lè sa nou pap ni bay, ni pran maladi ki rele kowonaviris la. Mwen se Brunel, mwen rete lakay mwen. Fè tankou m rete lakay ou. Mwen se Jean Marc, mwen ret lakay mwen e mwen lave men m chak lè mwen fin manyen yon bagay moun ka manyen. Fè tankou m, ret lakay ou, lave men w. Se Dolce Art. Mwen rete lakay mwen. Fè menm jan tankou m, ret lakay ou. Fè menm jan avè m. Lave men w, ret lakay ou. Kòman la. Lave men nou avèk savon pou nou evite ke nou pran kowonaviris la. Wap fè sa, lave nan mitan dwèt yo, lave byen lave, ok, epi ou rense men w byen rense, apre sa w sekwe men w, sekwe l, sekwe l jiskaske l sèch. Jezi planifye tout bagay pou mwen.